Sèvitè an di nan vèsè 5 lan, lè nou vire je nou gade l, sa fè kè nou kontan. Olye ou al eksplike yon moun kèk bagay ki ap pase w, vire zye w bò kot Bondye pito. Rakonte l. Bon, anpil fwa nou prefere rakonte moun tan nou rakonte Bondye. Epoutan moun w ap rakonte an konn pa menm gen solisyon avèk sa w bezwen an. Bon, poukisa w rakonte l la? Ou rakonte l pou l al met afè w nan lari? Ou rakonte l pou l al di pou ou? Ou rakonte l pou li menm, lè kou w fin rakonte l, li pa ka tann pou w fini pou l te wè l te di w l ale pou l kapab al eksplike yon lòt moun li. Poukisa w oblije rakonte moun olye w rakonte Bondye? Se Bondye k mèt syèl yo, k mèt tè a. Se li menm ki di, vini dechaje sou li menm tout sousi w yo. Donk, olye w rakonte zanmi, men sa w ap travèse, poukisa w pa pale avèk.